Always. Kòman w ye? Thank you. Wilfrid, mwen trè byen, ou konnen deja. Nou trè byen, n ap travay, nou vrèman bizi, n ap travay sou anpil bagay. Se chak jou pwojè yo ap miltipliye. Men kanmenm nou trè byen, sante m trè byen, m jis fatige un peu, men sa va, sa va trè byen. Ou t an Ayiti, ou reyalize plizyè pwojè, Shop ouvè, e gon Pou Woze ke m t ap gade la soti, ki vle di ke m gen anpil tan m pa wè w. E kijan. Lontan wi, depi aprè Palmarès. Palmarès, e kijan, lè w rive Ayiti, m wè moun yo ba w anpil love, anpil afeksyon, kijan sa ye lè w anba, gen lè, m wè w sanble w pi alèz lè w Ayiti. Ah, lè w Ayiti a s on lòt bagay, vi an on ti jan plis amelyore. Ou travay mwens aski a rapò a fè manje, netwaye, pwòpte, ou gon moun k ap pran swen w, ou konprann? So, se la bèl vi. Lè m Ayiti m vrèman kontan. Epi, pa bliye m grandi an Ayiti, m fè tout etid m an Ayiti, so, vrèman kè m, lanmou m se lakay mwen ke li ye, ou konprann? Se peyi m, ou konprann? So m alèz but yeah nou fè anpil ti pwogrè anba an Ayiti tou ou konprann gen anpil ti bagay ke nou mete Ou bay anpil moun travay tou, fò di sa. Wi nou bay anpil moun ti travay. Fò di sa, gen lè w ap byen travay fò moun konnen paske nan sa w rekòlte a ou ede anpil lòt moun. Wi nou ede anpil lòt moun men se bi an sa paske ou konprann si w ap rantre fò w fè yon fason pou ke w kapab bay an retou. So sa te vrèman enpòtan pou mwen, sa k fè ke nou t al fè biznis lan an Ayiti vrèman. Trè trè byen, nou pa ka gen w la, yon nouvèl pou n pa adrese l, e ou te poste l piblikman. Mezanmi! Non, mezanmi, nou pa si n gen w la, nou pa poste l, si n gen w la. Bon, depi kilè Wilfrid te renmen zen konsa? Non, sa se pa zen, sa se enfòmasyon. Enfòmasyon. Paske se yon enfòmasyon ke w poste piblikman. Fò enfòme lèjan. E kanmenm nou p ap antre nan twòp detay, ou te poste separasyon, nou konnen ou menm avè mari w nou gen anpil tan ansanm, e kijan chapit sa w ye ladan l lan, how you dealing with it? Humm pou m di w se, m pa vrèman konn kòman m ap deal ansanm avèk li, M panse ke gon, m rive nan yon stad nan lavi m kounye a mwen, m genlè imin avèk anpil lòt bagay kòmsi m like yo pa, li difisil pou ke mwen gen yon reyaksyon oubyen yon efè paske m tèlman kòmsi hurt, kè m tèlman brize nan yon sans, ou konn wè lè kò w brize kòmsi genlè m fèmen pòt kòmsi pou yon seri de bagay rive sou mwen. Men kanmenm, m ap viv. Se sa ki enpòtan. Ou gentan gen yon lòt moun nan vi w? Èske yo te pran figi Wilfrid lè Wilfrid poze kesyon an? Wilfrid poze m kesyon sou kont se lè papa m te fèk ap mande m si m gen mennaj. Premye mennaj. Papa m. Èske w gen filè? Ou gon lòt moun nan vi w? Èske w gon moun nan vi w? M konnen timoun ou ye. Èske w gen filè, moun k ap koutize, moun ki nan DM ou oubyen moun ki te sou hold, ke w ap reponn mesaj? Ah bon, de tout fason, m pa yon lèd tifi, ou konprann? So, n ap toujou. Non, sa ou pa bezwen. Si w di sa, se pleyonas. Si w di sa, se pleyonas. N ap toujou gen moun nan DM nou. E se pa le fèt ke mwen petèt ap travèse yon enpas ki yon ti jan nan relasyon m ke mwen vin gen moun sa yo nan DM mwen. Moun sa te toujou nan DM mwen. Oi, oi, oi. Sa, se la grande mode, je pense. Ok. Men kanmenm, timoun, tout bagay anfòm? Wi, timoun yo anfòm, tout bagay anfòm. Nou se de moun, youn renmen lòt. Nou pa enmi youn lòt. Ok, trè byen. Ou konprann? Nou renmen youn lòt, nou p ap janm fè anyen. Alò, se sa ke mwen menm mwen konprann, se sa ke mwen menm mwen wè ke li ye. Men a lavni, li ka petèt chanje. Mwen, pou le moman, sa ke mwen kapab di, se ke nou renmen youn lòt, nou renmen pitit nou anpil, nou gen yon bagay an komen, nou renmen pitit nou e sansib pou pitit nou. So, m pa la kounye a la, se li k avèk pitit li. Ou konprann sa m di w la? Si l pa la tou l vwayaje, se mwen k avèk pitit mwen. Ou konprann? So, nou gen yon understanding ke nou renmen pitit nou, e nou renmen youn lòt tou, tou senpleman, m gen lenpresyon ke dèfwa, de moun ki ansanm, yo grandi nan diferan. Espesyalman lè de moun sa yo pa vrèman de bagay ki ta pou prime pou yo, yo pa pase tan sa yo ansanm, li vin fè ke de moun sa yo grandi nan diferan direksyon. Men cela ne veut pas dire ke yo rayi youn lòt, yo pa renmen youn lòt oubyen yo pa care, sansib. Si l rele m kounye an la, m ap kite sa m ap fè an la, m prale. W ap kite m pou kont mwen? M ap kite entèvyou w lan, m prale. Si l bezwen m. Ou konprann sa m di w lan? Se pou vous dire, se te yon trè bon zanmi, yon trè bon moun. Li ka pa yon yon trè bon lover, men yon trè bon moun. So. Lè w di pa trè bon lover, fò w met anymore dèyè l, wi. Anymore! Men kanmenm, èske se pa rapò a nouvo chapit sa a ke ou vin ouvè kounye a, Blondine the businesswoman, Blondine e aktrès ou pi aktiv, Blondine ap chante, ou gen plizyè mizik k ap sòti, èske se nouvo chapit sa a ki vin, kòm Ayisyen yo di, dènye ti gout dlo ki ranvèse bokit la? Bon, M panse ke karyè mwen an jeneral te toujou yon pwoblèm nan maryaj mwen. Malgre ke se yon moun mwen kontre ke m ap fè sa m t ap fè a, men se pa yon moun ki te janm vrèman kòmsi sipòte l, renmen travay mwen e fè yon konpwomi. Paske relasyon se kisa li ye? Se konpwomi. Si m renmen w vrèman, sa w ap fè a se li menm ke w vle fè vrèman, li vin yon responsabilite pou m di bon ok, ou konn sa k pase, ban m wè kisa ke ou jwenn nan sa w ap fè a. Ou konprann sa m di w lan? So se te toujou yon pwoblèm karyè lan. M pa kwè ke se mizik oubyen kwakseswa. Se jis le non Blondedy sa a toujou rete yon pwoblèm. N ap fèmen chapit sa a paske fò n te ouvè l. Sa se yon lòt bagay. Paske m twò serye. Moun yo pa. Sa se yon lòt entèvyou. Jodi a nou la pou prezantasyon yon nouvo mizik videyo. Yes. Ki se. Fò m fè w konnen tou a 22 600, ou t ap mande pou 20 000, ou a 22 600 moun. Bon, li ka moute toujou. Li ka moute toujou. Ki se Met nan kò w. E Mannie G, rapidman. Kolaborasyon sa a, wa se avè Blondedy ou fè yon retou aprè ou fè anpil tan absans, poukisa sa Blondedy? Monchè, se yon trè bèl kesyon. Mizik sa a, m se yon nèg ki, m se yon nèg ki dirèk, dirèk, dirèk. M se yon nèg ki pa janm kache akote epi vin dwat. Se yon mizik ki fèt depi 2018. Ok. Mizik lan fèt depi 2018 avèk yon. M pa tande w non, Mannie G. Kounye a mwen di. Mannie G, avanse mikwo a. Mannie G, met nan kò w. E pa chèlbè a non, e Mannie an. Bon, monchè, mizik sa fèt depi. Twòp lajan sou li. Wi, wi. Se koze ou konnen ou jalou. E mizik sa fèt depi 2018. Alò, so kidonk, m te gen yon demwazèl sou mizik la, se yon trè bòn chantez, nòmal, nòmal. E lè m fin, e se t on kouzin Zazou, e ki te chante sou mizik la. Men lè m ap fè, m gen kouzen m, se Black Frechè. E m fè tande mizik lan, Zazou travay sou mizik lan, epi Black di Mannie, demwazèl la byen depoze, but m gon chwa, m ta renmen, m ta renmen w fè yon lòt bagay. M di kisa l ye, li di m konsa, m wè Blonde sou mizik lan. Mwen di, èske ou gen yon bòn relasyon avèk Blonde? Black di m wi, tout ce qu'il faut. Mwen di Black eseye pou wè. Black voye mizik lan nan WhatsApp Blondine. Mizik sa fè 4 mwa. Chita. Nan inbox Blondine. San l pa tcheke pou li. 4 mwa. Bon, m ka konprann. Come on. Li gen, li gen, li gen. Voye m anba bus la konsa. M ka konprann Blondine gon On mesaj fè 4 mwa l pa janm ouvè. Nou pa nwi, nou pa nwi, sa pa anyen. Paske atis la te okipe, t ap moute desann. Ou konprann sa m vle di w lan? Mizisyen ap mache, ou konprann sa m vle di w lan? So kidonk, Mwen te vrèman pasyan, ou konprann sa m di w lan? Black di Money ann tann. E nou text Blonde, Black text Blonde, epi l di Blonde, e m fè yon bagay pou ou wi, ou pa janm gade l. Black, e bon chans pou nou Black, e Blonde reponn. Blonde di ban m al gade pou m wè. Twòp mesaj, 4 mwa, epi nou revoye l ankò. Black pat genyen l, li rele m di Manny, voye mizik lan ban mwen ankò. Li voye l ba. Epi, epi, la etan, Blonde di, oh! Black ou sou te voye mizik sa ban mwen, poukisa nou pat rele m? Ay lè l fin tande. Blonde di, hi, depi nan inbox li mizik lan fè gòl. Konnya la, Black ban m nimewo Blonde, m rele Blonde. M di, salut Blonde. Li di m, salut Manny G. Li di, Manny, poukisa w pat rele m? M di, e pa fòt mwen, bon. M konn okipe. Li di m, kilè nou ka travay? M di, lè w vle. Bim. Ti pwoblèm, m ap gad schedule Blonde, epi schedule pa m Ayiti. Lè m Ayiti, li Florid. Lè l pa Florid, li New Jersey. Mwen menm, lè m Ayiti, nou pa janm, ou konprann? Gen tan pou n. Mizik lan fè 1 an chita. Lè Blonde prepare l pou l vin Florida vin chante, li santi l pa byen. Se lè sa l te di moun yo, a jan m santi m lan, m pa di m gen kowona non, men se ay sentòm san menm m santi sa. M pran yon kout kouto, m di, oh, manman mesye. Men jiskaprezan m tèt frèt paske, ou konprann sa m vle di w lan? M tèt frèt paske m gen kominikasyon antre nou, so. M gentan, bon m gentan wè Blonde sou li. Men m regrèt m pa gen kouwòn avè m. Paske m ta sipoze kouwone Blondine paske m te bezwen 50 pousan nan men Blondine. Paske m sonje m di w, m te gen yon moun ki te gentan chante mizik lan. M te bezwen 50 pousan nan sa moun nan fè a. Franchman, m pa ka di w si l 100, m pa vle di l 100, m pa vle di l 98, m pa vle di l 90. Rezon, pou ki rezon w retire lòt moun la? Èske se popilarite Blondedy k ap vin ede mizik la? Paske lè w gen Blondedy se yon featuring. Men nou gen, men nou gen 20 konbyen mil moun k ap gade, si te avè yon lòt moun li te gen dwa pa. Sa se youn ladan yo tou. Sa se youn ladan yo tou. Èske se talan, èske se vwa, what is it for you? Ki fè lè l di w sa w di wi. Mwen menm m te gentan, lè Black di m sa, mwen m wè m kapab travay a Blondine pou m jwenn sa m ap chèche a. Sa m te jwenn nan demwazèl la. Paske se yon trè bèl chantez, li vrèman delivre nan mizik la. Ou konprann sa m di w la? Men, m pa ba w manti, m pa t ap regrèt non. M pa t ap regrèt non si m te fè l avèk li. Men se yon trè bon chwa, chwa m fè a. M satisfè depi avan Blondine te chante. Ki difikilte Blondine te ba w nan studio a? Èske, kòman, se te premye fwa n ap travay ansanm? Èske l se yon moun ki difisil? Non. Èske l chante a mikwo a tèt anba? Ki jan? Yon sèl bagay li te ban mwen nan mizik lan. Lè m al tcheke Blondine, m fè inèdtan deyò ap tann li. Reta. Ou vin pou mwen la jodi a. Non, dòmi pran m. Men se serye, an. Se manmi k sot deyò a, li wè yon moun nan pakin nan, epi l vin frape. Di Blondine, men ti eleman deyò a wi. Toujou. S on madam ki tèlman de byen. Gad m pantan. Yo, s on bagay ekstraòdinè menn. Kisa l t ap fè konsa a wi? Makeup? Non, paske m pa sonje. Non, m pa vrèman rele l. M te text li, m pa t rele l. Li text mwen, li pa rele m, mwen m pa wè. Mwen di l mwen deyò a. Ok. Ou konprann? Li pa wè si m text li. Epi ou menm ou fin di w deyò a ou poze. Epi li menm li dòmi, dòmi pran l fatig, li dòmi. Mwen m pa gen lòt kote m prale, m gen randevou atis lan se li m pral jwenn. Minwi te mèt pran m lòt bò a. Ou konprann? So what? So. Men kounye a. M pa jwenn difikilte nan studio. Ok. Blondine tande, paske wè mizik, se sa l ye. Zòrèy. Se tande, depi w kapab tande w ap egzekite nòmalman. San fot, sa pa konn fèt nan pouf la avèk Blondine. Chita avèk li anndan pouf la, epi Blondine ap delivre. Ou konprann? San fot. Blonde, lè w tande mizik la, Kisa ki te atire w? Kisa ki te fè ou di bon, this is a go paske m okouran gen anpil moun ki voye mizik ba w, espe jèn talan oubyen atis ki deja fè non yo, e paske gen yon son mizik se yon push, se yon otomatikman, e kijan w te fè chwa de mizik Money J a, pou otan gen anpil lòt ou pa fè chwa de yo? Kisa ki te atire w? Aparaman mizik la nan inbox mwen pou prèske 4 a 5 mwa, m pa menm konnen menm. Humm lè Black rele m kounya l di m Blonde m gon kouzen m k ap travay sou yon pwojè m voye l ba ou bagay sa yo ou konprann so mwen menm m pa t konprann m pa t ka konprann sa Black t ap di m Black di m voye ba abone ba 4 a 6 mwa so lè m refè yo voye l ban mwen ankò depi kote mizik la kòmanse I'm nasty nasty I'm like Jan mizik la di? I'm nasty, nasty, nasty. Sak nasty, sak na. Nasty, you nasty. So nasty. Men non, ou nan bon nan, bon mwen nan kreyòl. I'm so, I'm pa bon, m son pèvès, m son ti vèmin, m son ti cholin, on ti pèlin. Epi depi ou tande mo sa a, ou di bon. Oh yeah, se mwen menm sa menm. Ou konnen mwen menm m son ti pa bon. So sa te vrèman enterese m. Sa. Kisa w ye? On ti pa bon. Manmi bouche zòrèy li. Non, manman m konnen paske manman m son gwo pa bon, se pa se m di se m son ti pa bon. Paske manman m se gwo pa bon an, ou konprann? So m di oh, m di mizik lan bèl. Lè m tande mizik lan, kadans li, love ki ladann nan, sansyalite mizik lan. Kòmsi m te m retwouve m egzakteman nan mizik lan. M te toujou anvi fè yon mizik konsa, aprè m te fin tande mizik, kòman ti eleman sa rele ki te fè yon mizik ki te pale de tete, pral souse tete w, yon bagay konsa, kòman ti eleman sa rele? M pa sonje non l. Li fè yon mizik konsa epi m te toujou di ou m ta renmen fè yon mizik konsa. But fanm pa fè jan de mizik sa yo, vrèman. Sosyete a gade w yon lòt jan. Sosyete a gade w yon lòt jan. Ou konprann si w ap di men sa w anvi fè yon gason. So m te twouve ke Money G se kòmsi li te tande priyè m nan mizik la. Epi mizik lan vrèman bèl. Mizik lan vrèman dous. Se bagay ou tande avèk moun ou bò kote w epi pou ap fè bagay. Ou konprann? Maniji, rapidman, wè, Blonde di, wè kounye a m pran sans sa l di a, ou tande mizik la a moun ou bò kote w, epi kisa w ap fè? Tou lè bagay. Non, tanpri souple mwen, bagay nòmal kòmsi bagay manje. Lave, pase, non, pase lè w di le mo bagay, gen anpil jan nou ka itilize. E rapidman, Maniji, ann pale de enspirasyon, e mizik sa se yon mizik ou genyen pou yon bon ti tan, ki kote ide a soti? Non, monchè, mizik sa, pou byen di w, E pandan de twa ane nou pa ekri. Sa vle di nou fè beat, nou enpwovize beat lan epi nou enpwovize lyric avèk melodi. Mizik sa pa ekri. Mwen menm se yon Black Alex mwen ye epi nou pral wè sa. Paske Black pa t konn ekri. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou tout nèg ap degaje yo, ap chèche bagay nan studio, Black li menm li nan lari. Rantre l rantre yo ba l pa l la lage. Ou ba l sijè epi l lage. Mizik sa vini a la segond li vini. Ou konprann? Se pa yon bagay ki te nan tiwa m rale l oubyen l te la oubyen l ap ekri. Monasti a just vin nan tèt ou konsa? Otomatikman, m fè piyano an epi melodi vini. Se sou piyano m te fè l avan. Konprann? M jwe piyano an epi melodi vini. Epi pou byen di w Zazou fè solo sou li. Apre tout rès bagay k ap jwe se Manny G. Nou gen Ti Watson Nu Look ki jwe gita ladan l. Se yon trè bèl mizik e si pa t Black, se pa t John, se pa t Patrick, mizik sa a pa t ap release jodi a. M pa mete Blondine ladan l paske Blondine lan se li ki poto mitan mizik la. Tit mizik la se Met nan kò w. Met nan kò w. Right. An bon jan kreyòl. Pran plezi w. Pran plen pipo. Wè, bon se. E moun yo pral gen chans pou yo gade videyo a. Right. Videyo a gentan disponib sou YouTube. Videyo a li gentan 9 è 31. Videyo a e senaryo, lè nou tande met nan kò w, mizik la pale de Nasty. And I know Blondedy se yon moun ki toujou ap pouse anvlòp la. Yeah. E nap gade, map gade foto a la, m wè se bouch an bouch. Wi. Kijan pwosès reyalizasyon videyo sa, wap travay a Mandy pou la premyè fwa, e lè wap travay avèk atis sa yo, yo pral get up close to you pase gon jan m wè nan videyo a daprè sa m wè, kijan pwosès reyalizasyon sa te ye? Pase m wè gon ti bout pantalon ra, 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 ra ki bagay sa ankò? Fò w pa bliye ke avan tou mwen chante kounye a men mwen se yon aktris. Se de bagay ki pa vrèman, vrèman deranje m ditou, ditou, kòmsi pou mwen act nan yon videyo, pou m bay tout mwen menm nan yon videyo. Sa pa deranje m ditou. So, lè Manny G te voye foto, ide, sa ke li te gen pou fè pase nan videyo a, m te twouve ke se te tou nòmal. Ou konprann? E jan videyo an, sijè e mizik lan vrèman, nou t oblije nasty, so video a vrèman nasty nasty. Manny G, men video a te gen dwa nasty epi nou ekri yon lòt senaryo, poukisa w rete nan menm senaryo, nan menm. Bon, egzakteman, nou pa vle òt sijè sou mizik lan. E m pa vrèman renmen l epi lè moun yo tande yon bagay epi sa yo, sa k nan tèt yo a e pa sa yo jwenn. M pa fè sa. M pa fè l. Nou oblije ale sou mizik lan nòmalman. Nou swiv tout sa n ap di yo. Lè n ap pale de nasty, nou pa vrèman al nasty ladan l. Ou konnen pou Ayisyen an depi w kisa Tout ti bagay nasty. Sou se pe yon fi s on pwoblèm. Sa w di, sa w di, sa w di? Pandansetan lè yo anndan Monte mikwo a pou nou tande w, ou di sou se pye. Sou se zòtèy yon fi, li nasty pou yo. Paske mwen k ap fè l, men lè l ap fè l pou mennaj li, li pa nasty. Ah la, nan w ap byen pale, w mèt gade kamera, w mèt gade kamera. Nou pa, jan n fè videyo a nou fè l, nou pa fè l vrèman nasty. M pa p di sa. Èske se yon videyo, si m lakay la m ka gade l a timoun yo? Ok. Non. Èske pa gen, èske pa gen, pa gen toutouni ladan? Non, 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 pa gen toutouni ladan. Non. Pa gen nasty, pa gen nasty. Non, pa gen toutouni. Pa ka fè anyen nasty a rad sou ou non. Men yo te gentan di l nasty wi sou zòtèy souse a. Bon, ou konnen, souse zòtèy la yo di l nasty. Menm mwen gon bagay ki pa antre paske m t ap foure tout pye a dèyè nan bouch mwen. Ayayay! Ah oh mezanmi konsa. Pye a pwòp tou. Ki deranje? Li pa deranje. Pye a pwòp tou. Yon fi m ap souse. Ey ey fè mete presizyon pye a pwòp tou. Wi pye a te pwòp. Ah pye a te fèt. Pye a te pwòp. Gen enspeksyon ki te fèt. Fò n di e Manny G èske sa se yon retou? Pase mizik sa anpil moun pral tande ou fè yon bèl track. Ou pa janm, se yon don ke ou gen. Mwen m panse pafwa ou fou. Paske gen anpil moun ki renmen jan w chante, ou se yon moun ki inikman a ou menm. E, men ou manke ba nou mizik. Ou te pran yon long poz, ou retounen, èske sa se yon retou? Èske w ap travay sou yon pwojè? Right. Sa k ap fèt? Monchè, m gon pakèt bagay prè pou m fè. E m pa vle pale twòp, ou konprann sa m vle di w lan, men sa se kòmansman an. E trust me, m tounen pou de bon nòmal nòmal. Pa gen kanpe ditou. Moun yo p ap janm pran 2 mwa pou yo pa wè anyen, pou yo pa wè Mannie G. M poko konn si m ap nan yon djaz, men jodi an, se solo l ye la a, jodi an. Demen si Dye vle l ka yon djaz. Konsa tou demen si Dye vle l kapab se yon pakèt mizisyen, frè mizisyen parèy mwen ki akonpanye m epi, konprann? Ok. Men Mannie G an tounen. Blonde, ou fè plizyè featuring, what are you hoping to get sot avè mizik sa, featuring sa? Bon, mwen, tout mizik mwen toujou, m vrèman selektiv nan mizik ke mwen seleksyone pou m chante oubyen pou m featuring avèk on moun. M vrèman, vrèman selektiv. E m gon lòt featuring ki pral sòti la, se tape kou tape nan sòs li ye. Plis detay. Bon bagay. Tape nan sòs li ye. Bon bagay, bon bagay. M ap salye Gazman Couleur sou track sa. So. M konn mizik sa pa t ap fèt ankò, l ap fèt toujou? L ap fèt. Bon bagay. Enfòmasyon. We are back baby. Enfòmasyon. Yes, bèl bagay, bèl travay. So, mwen vrèman selektiv, rezon pou lakèl paske m pa vle fè anyen ki p ap vrèman touche moun. Paske m fèk antre nan mizik e m sipoze travay plis ke tout lòt moun pou m pwouve tèt mwen de jour en jour. Blonde, pa di sa non. Fèk antre nan mizik la. Pase jan w ap lage l la, ou tankou w te la 20 tan deja. Well, m ap aprann. Yè swa, m te nan studio avèk Gazman tou. Gazman, m sonje premye fwa m te nan studio avè l, li te nan booth la ansanm avèk mwen, l ap coach mwen. Kounye a la, yo jis di m ale, m antre nan booth la, m kòmanse chante. Gazman di, wow! Èske nou reyalize pa gen moun k ap coach? Kounye a Blonde di se chantez li ye, se jis antre l al chante. So, mwen fyè de tèt mwen, m ap di D-Perfect on gwo mèsi. Di, m p ap janm sispann di w mèsi, because se youn nan moun ki travay avèk mwen anpil nan vokal mwen. Se youn nan moun ki fè m fè repetisyon avèk vokal mwen anpil. Se youn nan moun ki ban m teknik, trik. Malgre m t ap peye yon vocal coach isit on pakèt lajan, trik ke li ban mwen yo, m pa t janm konnen ke yo te egziste, jan ke li ede m pou m respire, jan ke li ede m pou m rale vwa m sòti nan vant mwen, jan, anfen, se youn nan moun ki fè ke mwen fè anpil efò. Èske gon bagay ant ou menm ak D-Perfect? Oh, gade gwosè yon kesyon, n ap pale de mizik, mesye a chavire l tonbe nan yon bagay a D-Perfect. Èske l plis ke zanmi? M ap pale de vokal mwen, mesye ap ede m, ou gentan tonbe nan yon lòt, gade, gade, kòman, kote, kote, sa k pase, sa k pase Wilfrid la? M santi èd sa yo pa gen peyiman ki fèt. D-Perfect se yon bon èd pou vokal mwen, se de sa n ap pale la. W a fè yon lòt entèvyou si w bezwen mande m. Ou mèt pale. So, yes, pou m di w, wi, wi, m atann yon bagay de li, m atann ke tout moun pral renmen l, e m konnen ke anpil moun ap renmen mizik sa, e anpil moun pral wè efò ke mwen fè nan mizik sa, e Mannie G te yon vrèman bon coach tou nan bout la ansanm avèk mwen, paske m p ap ba w manti, ti dam ki te chante mizik la avan m nan, li konn chante. Se yon chanteuse. Ok? Comment est-ce qu'elle s'appelle, Sarah? Se pa Sarah? Non? Non, pa Sarah. Ok. Li konn chante. Li gen vwa. Li ka chante. Li gen vwa nan vwa l. So, mwen menm, lè m tande mizik la, m tande jan l chante l la, m di, ok. Paske m pa gen vwa sa a. So, men mwen, kòman m ka replike nenpòt bagay ke m tande. Depi ke m tande l, m tande l toutan, m ka replike li. So, se rezon sa ki fè ke mwen te rantre m nan li menm, rantre m nan vokal ke li te mete deyò a mwen menm pou m te kapab petèt close avèk travay ke li te fè a. Ke m vrèman, vrèman fyè ke videyo a gentan sou YouTube mwen la. M konnen mwen live la gentan ap desann, sa vle di videyo, moun yo gentan kouri nan kò videyo a. Fò n di, gon nouvo teknik. Pou fè swit avèk sa Blonde di an, an palan de vwa demwazèl lan plis vwa pa l lan, lè m fin fè vokal Blonde lan, mwen voye l ba maestro a. An palan de Zazou, Zazou di m, ou kenbe vwa e kouzin mwen an? M di non, se Blonde wi. Li di m kisa? Apa Blonde la prèske sonnen menm jan Katy. Li Katy. Katy Star. Katy Star. Se yon trè bèl atis. E Non, li gen bèl vwa. Trè bèl atis. E m gen yon pil bagay pou m fè pou demwazèl sa a an mizik. M gen, bon, m dwe l yon albòm. M panse ke li merite l paske li gen vwa. Mwen dwe l yon albòm, Zazou dwe l pou bagay sa paske se yon bèl mizik, se yon bèl mizik li te met tout li menm ladan l. Ou konprann? So mwen dwe l yon album pou sa. Blondedy gen yon lòt teknik e pou release videyo. M ap kite w anon di kijan l ye pandan n ap prepare pou n fè moun yo gade yon ti kal ladan l. Ou vle m ba moun yo trik la, Wilfried? Oh, yo tout pral fè l tou. Wilfried, mwen menm, mwen, e lè m pase m pa nan studio a. Lè Wilfried nan studio a, bon timoun. Ou wè lè l la, li fin gate l pa bon nan men l. Jodi a nou nan salon. Nou nan salon. Kiyès ki mete Wilfried nan salon an la? Manager. Lè l nan studio a, bon timoun, krèm ti gason. Non, m wè l sou, m wè l dèyè koulè sa twòp. Wi. Ou konprann? Non, m pa ka bay sekrè a. Ebyen. M di w li paske se afè pa m ou ye. M pa pral di l piblik. Talè ou pral wè tout pral fè l tou. Ebyen, nou pral pèmèt ke w gade videyo a. Kèlke segonn. Nou pral pèmèt ke w gade videyo a, ki se Met nan kò w, Money G, Blondedy, e fò n di nou, videyo, mizik. Zoubi, paske ou wè mesye sa yo, trust me, se yo di m jan pou m, sa pou m mete, e yo te direktè tout bagay nèt. Ekskize m, pa bliye moun ki t ap montre w bo an. Ou menm wi, se te ou menm. Non, e pa t mwen menm. Se te kiyès? E pa t mwen non. Manmi, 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 wi. Se manman ki montre w bo. Wi. Kounya la. Non, non, Blondie, li di Blondie, ou wè ti eleman bon anpil respè. Li pa ka manyen w. Ban m atire l pito. Epi l desann li. Ouvri ba li. Manman m di m ouvri ba li. Manmi an ki. Men wi, manman m fè m leve kounya l chita, l ap fè lanmou a Manni G devan m nan. Oh wi! Bon. Sa pa ladan l non. M konn tande non. Behind the scene yo, Ralph Douce gen behind the scene yo. Kounya, manmi an tèlman wè Manni G. Oh, manman m al karese Manni G, pran fwi pase nan tout bouch Manni G, soti depi anlè desann jiskanba. Epi nou te gen Ralph tou. Ralph Douce. Ki te pote anpil sipò pou nou sou sèn nan. Li te la avè nou. E pa li ki te pot manje yo pou nou? Paske ou di m t ap manje anpil, ki moun ki te la manje? Non, se te fwi m t ap manje. Manni G fwi l t ap manje. Ok. Konprann? E m ap bezwen mesye yo. E Black. E n ap crew, kamera crew an, ICAM Production, come here. Wi. Zoubi. John Seme. Men e John ki sou teknik la zanmi m. E John ki sou teknik la. Ban m ba nou chèz man, ban m ba nou chèz man. M ap bezwen manmi tou wi. Fò manmi, fò manmi, fò manmi parèt, fò manmi parèt, fò manmi parèt. Manmi tèlman byen abiye. Twò chik la. Twò chik. Manman yo k t ap montre bo a, vin non. Manmi tèlman byen. Men kote l prale menm? Manmi, manmi klere tankou yon solèy, l abiye tout an jaune. Mwen di manman met rad sou an al avè m, men ni. Manmi. Men èske tout kò l parèt? Mezanmi. Lavi pou tout lajan wi. Mezanmi. Tiens, tiens manmi. Oh merci beaucoup ma sœur. Wilfried poko janm sezi konsa. Non, m konnya. Sérieux. Kounye w fin atis wi, pa vre? Manmi. E depi a 14 ans w te gen m t atis wi. Manmi, fon ti leve mikwo a. Kijan w ye? Bonsoir monsieur. Se yon plezi pou n fè yon ti dyalòg. Ou se manman Blondedy. Wi. Kijan w rele? Mwen rele Marie Carole. Marie Carole. Yeah. Ou abiye trè bèl wi. Oh thank you so much. Mezanmi oh. Wilfried ap file manman m. Wilfried met granmoun sou ou. Vin met nan kò la. Mezanmi. Wi. Mezanmi. Manmi, yo di m sou sèt la se ou menm. Lè w wè Manni G tèlman pa p regle anyen. Ou di Blonde please. Yeah. Ba l yon ti chans. Apwoche l. Pandan m chita nan trailer, I heard a voice say, Mommy, come out and direct this thing. Because anpil video Blondedy ap fè mwen toujou behind the scene correcting. Pale kreyòl manman. Mwen toujou dèyè bagay la, mwen korekte yo. Lè nou t ap fè de pye pantalon, nou te korije chante an, right? Lè w montre m chante a, m te di w sa se yon bagay pou moun jwe nan rara. Epi lè w rive lakay ou tounen ankò, w di manman m renmen chante a. M di m renmen l tou men sa w pral fè avè l? Epi nou pran kreyon pandan m ap fè manje nan kwizin nan, epi nou mete tout mo yo nan chante yo. Olye de sirèt, nou mete gwo dada, right? This, that. Lè Blondy di sa, mwen ale sòti men m pa sòti a telefòn mwen, paske l toujou di m, oh manman, stop back, w ap pede tepe bagay moun, ou pral lage bagay la, kè w twò cho. But lè m parèt vrèman, mwen wè l chita a mesye an. Men Money jis se yon moun ki respectful. You know what I mean? Li respekte zanmi li. Paske yo gon amitye. Ou konprann, menm si w pa byen byen a moun nan, kòmsi ou sòti manje toutan, but ou gon amitye avè l ki fè w kapab ap fè yon mizik ansanm. Yon mizik ansanm. So kounye a lè m parèt, mwen wè Blondedy chita tou, yo gentan te fin fè anpil sin, but jan m wè yo chita, mwen di bebe Blondedy leve! Lè l leve, mwen chita, mwen di mesye Moniji, ou pa bezwen ap pè dam nan, paske gen de fi k kanpe devan w, ou ka pè. Mwen panse si m ta gason, mwen rive yon kote m jwenn Blondedy Ferdinand, m te ka pè tou. Konprann? Espesyalman si se yon moun mwen gen respè pou li. Konprann? So, kounye a la, mwen chita, mwen pran bagay yo, mwen mete vè a nan mitan janm mwen, mwen vide chanpay la. Fò w pa bliye, mesye, ou pa rekonèt mwen. M se yon fanm ki prèske pase dans le monde entier. Mwen danse avèk Bob Marley 1989 nan festival in Nicaragua. Wow. Ok? So, ki vle di, mwen se yon Ou son chacha. Yeah, ou konn stage, ou konn stage, ou konn. Wi, ou ka wè m kanpe byen, wè la, but fèt atansyon, paske m ap pran not. Son krèy. Epi mwen ede yo. Wi, sure. Manman m se krèy! M di leve, li leve. Kounye a m chita, nou acting, mwen montre mesye a, m di men non, ou pa kapab pran yon pye fi pou pran l nan pla pye a. Non men fò, Kòmanse depi nan janm nan. Up here? Zanmi? Non, li di kòmanse depi anlè. Epi mwen ede yo ladann vrèman vre, epi sin nan soti wonderful. Yes. Non, mami, E li pa t yon moun ki te maledve, li aksepte, konprann. Lè l fini, li vin di m mèsi tout bagay. Mwen te trè kontan. Men se konsa w enteresant menm cheri. Non, Wi, a non. M te fèt konsa. Non, Blondedy, se kounya m wè enteresant ou a pa sot twò lwen non. E li menm ap penti wi. E li menm, yeah. Epi li pa bon. Non, non. Fè entèvyou avè l, poze l kesyon. Non, non, m ap envite manmi an pou m fè yon ti dyalòg a manmi an. Yes. Black Fre, Black Fre, Black, manmi wè chita la ou fè sèt nou an bèl paske koulè la bèl. Koulè a cho. Yeah, Black Fresher, kijan reyalizasyon sa te? Ou fè plizyè videyo a Money G, sa k te fè sa diferan oubyen pi bon oubyen pi mal? E se Blondie, se prezans Blondie. Wi, Jezi. Sa son flè, konprann? Si w gon flè nan bagay, m pa bezwen di w anyen ankò gason. Li pa ka pa bon. Bon, m pa gen mo pou m eksprime. Èske w tande? Non, men yo di m Money G pa t ka bo menm. Ou menm antanke direktè, èske sa pa fè w, èske w pa t rive yon kote w enpasyan? Oh, yes, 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 yes. Se Black ki di li. Money sanble grangou, li pè fi an. Paske Money, kòman, w pa bezwen pè, man. Fi an pa mòde an trèt, fi an pa mòde w, man. Man, fè sa w gen pou fè a fi an bonè. M di, bo fi an, man. Si misye ap gade. M di, bo fi an, gason, sa w gen la, man? Epi Blonde kanpe a bouch li, kanpe a bouch li tou pare. L ap gade misye. Yeah, man. De tout fason. Blonde te timid tou, wi. Li te pè. Se manmi k vin, ou konprann, vin mete nou sou men nou. No, I can read her face. I told her to get up because I realize she's hiding something. And I say to her, you have to let him in. So, si se pa sa nou fè, videyo ap gate, ma chérie. A million views, my God. Ay, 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 mami, mami ap biznis, mami ap biznis mali. Mami ap biznis mali. De tout fason, e Blonde, mami, thank you. Money G, e welcome back. Ou ka pran mikwo a. Nou gen Patrick Zoubi la. M pa vle di, Zoubi. Se li ki edit videyo a. Editè videyo a. Konbyen tan w gen depi w ap fè sa, epi kijan sa te ye pou ou, zanmi m? Bon, m gen yon bon ti tan nan domèn nan, wi. Mwen act, also, m se yon kameraman, m se yon direktè tou, men Money G avèk Blondine te ban m opòtinite pou m te kameraman nan video shoot nan, which is I have a lot of fun. And then, Black te di m, monchè, ou konnen, w ap edit videyo, which is, monchè, m p ap ba w manti, m fè sa. Epi, m kontan ke yo ban m opòtinite a. So, m ap di Blondie avèk Money G, Black, mèsi anpil. E tankou yon jèn, yo ba w kote pou fè moun wi zanmi m. Yo ba w kote pou fè moun. Trè trè byen. E nou pral kite moun yo al, fò n ba moun yo tan pou yo al gade videyo a tou. Fò n ba moun yo tan pou yo al gade videyo an, so n ap, n ap. Money G, dènye mo w. M ap di mèsi. Ki kamera pou l gade kounye a la? Ok, fon ti bese. Gade, whatever, gade kamera sa a pale, envite moun yo pou y al danse, pou y al, pou y ale gade mizik la, pou y al tande, paske se mizik pa w, travay pa m nan fini, kounye a e travay pa w la. Egzakteman, m ap di tout moun mèsi, paske nou te sipoze lage a 7 è, m eskize tout moun, e se pa fòt nou, ou konprann? E nou te gen ti pwoblèm a chak fwa nou n ap export epi videyo ap kanpe sou nou depi yè videyo ap fè n sa m di eh! M oblije m gade m fè inèdtan ap. Koze m wè l Ayiti ou di jete dlo pou. Bon se pa Ayiti sèlman. E afro se Jete dlo pou nou. Se an Afrik m soti. So kidonk. Lè l fini yo bloke YouTube mwen tou. Egzakteman. Jodi a la? Wi. Chak lè nou mete videyo a YouTube bloke l, YouTube kenbe l. Really? Men finalman eske l live kounya la? Li live kounya. Ok. Epi map salye yon gwo potorik fanm ki se Marie Lourde ki banm anpil sipò e nan videyo sa e yon pakèt lòt moun e m pa vle site non yo e m salye tout moun lakay mwen tou papa m, sè m, frè m ki banm sipò a m gen yon potorik gason ki se Jackens afè pam Prince epi nou genyen nou gen Nono si w wè m fre konsa se Nono epi nou gen yon lòt moun yon lòt potorik fanm ankò e moun sa m pa ka pa salye l paske li banm design banm design sa yo nan cheve a se Five Stars Unix Salon ki isi ki nan 131 an. Sa se alonj oubyen bon cheve w? Bon e ou ta verifye pou wè. So kidonk. Depi l nan tèt ou cheve w. Exactement. So kidonk mwen di tout moun sa yo mèsi pou sipò yo. Yo te vrèman enpasyan vrèman paske 7 è gen moun k ap tèks mwen, Mami di sa ki la m konnen se Ayisyen nou ye. Sa k ap fèt? M di m pa menm ou konprann sa m di w lan? So kidonk nou di mèsi Bondye tou nou reyisi e tout bagay ayisyen ap fè yo pa renmen sipòte vrèman e sa k fè nou jwenn tout difikilte sa yo yè avèk paj atis sa bloke. Bondye fè pou nou nou reyisi jodi an nou di mèsi tout moun al gade videyo a ba nou love lan e Mannie G ap vini pou bagay m tande humm Blondine fè m tande humm apre kanaval humm Gen bagay. Oh. Blondedy what's next for you? Bon, m pa menm ka konn kote pou m kòmanse pou m di w what's next. What's next, just m gen lenpresyon whatever sa k vini an se li k ap next. But n ap travay, mizikalman palan n ap travay sou anpil pwojè. E aktyèlman la mwen fèk mete yon pwodui deyò ansanm avèk manman mwen ki se Carole Magic White, ki se yon pwodui pou po. Se manman m ki reprezante li pou de fanm ki, depi w depase trantèn ou, ou bezwen pwodui sa nan lavi w paske li retire rid nan figi w, li retire yon seri de bagay pou l kenbe figi, vizaj lan jèn. Jan w ap gade manm la se yon moun 62 zan. 63 zan. So li gen 63 zan e se avèk pwodui sa ke li sèvi. E tout moun toujou ap mande l, manmi sa w pase nan vizaj ou? Sa w sèvi, sa w sèvi? Bon finalman nou deside pou nou pataje l avèk piblik lan. Pwodui sa disponib sou website mwen ki se blondedyferdinandshop.com. Moun yo kapab achte l e nou gen lòt pwodui tou ki pral sòti, Blonde Light dechoukay, Magic White dechoukay ki pral sòti, yon krèm ki ap vrèman fò, ki ap vrèman pwisan pou po lan pou moun ki ta renmen jwenn solisyon avèk po yo. Epi mizikalman palan n ap travay, nou gen anpil featuring avèk anpil icon, de gran tèt, de gwo tèt, de moun de rèv ke m te reve travay ansanm avèk yo, de moun ke mwen renmen anpil. Ou konprann, kòm yo konnen pwojè Gazzman Couleur lan deja, se yon pwojè ki la depi lane dènyè, ki te kanpe, ou konprann sa m di w lan, malerezman. Se yon pwojè ke mwen gen a kè paske Gazzman se yon moun like jiska prezan m still pa ka gade l nan je tèlman m renmen l ou konprann so pou mwen se yon it's like a dream come true pou mwen m sou menm track ansanm avèk yon moun konsa so n ap travay sou sa epi gen anpil lòt moun m poko ka di pwojè sa yo paske m pa vle yo vante men gen anpil pwojè n ap travay sou yo epi men nan men n ap kenbe. E m ap voye yon gwo kout chapo pou Ayiti, peyi nou. M ap mande moun yo silvouplè bay bay peyi a yon chans. M konnen kidnaping nan ap ogmante epi ensekirite an ap ogmante an Ayiti. M ap mande leta, m ap mande prezidan nou an silvouplè fè yon bagay pou pa anpeche nou dyaspora antre lakay nou. Paske mwen menm nan sen pa m sèlman m fò m gen plis ke 10 a 15 moun m konnen k ap mouri, k ap jemi ki anvi rantre lakay yo. So mesaj map voye silvouplè ede nou an Ayiti ede nou menm dyaspora pou nal ede peyi nou pou nou ede w mesye prezidan paske lè nou ede Ayiti se ou nou ede ou konprann m konnen ou paka fè travay la pou kòw m konnen se pa yon travay o jou o landemen men map mande nou silvouplè kòmsi mete men ansanm m vle alèz nan peyi m m pa vle rete isit pou map nan pran nèj pou map struggle m vle antre lakay mwen m vle al bati m vle al achte m vle al envesti Si w ban m chans lan, w ap, ou pa konn ki valè lòt moun w ap bay chans lan. Chanjman an, se dyaspora ki ka pote l. Paske se nou k ap antre ak lajan ameriken an. Se nou k ap antre avèk machandiz yo. Se nou k ap antre avèk biznis yo. So, please, please, m sipliye nou, travay sou sa pou nou bay peyi a yon chans. Jan nou sot tande l la, m panse aprè yon bèl speech konsa, I don't have nothing much I'm gonna add to it.